Kounye a, ou pral leve vwa w. Ou pral fè yon priyè de konfesyon. Di moun ki bò kote w la, m pral pran kle a. Mwen frape twòp, m pral chache kle a. Mwen kick twòp, m pral chache kle a. Leve vwa w devan le Seigneur. Non pas à nous, Éternel, non pas à nous, alléluia. À ton nom, Seigneur Dieu, nous donnons gloire. À cause de ta bonté, à cause de ta fidélité, car elles sont éternelles. C'est toi qui as dit: ma popularité s'est accrue par l'accomplissement de mes promesses, et que ce que ma bouche a dit, ma main l'accomplira. Tu n'es pas un Dieu à mentir, ni un fils de l'homme à se repentir. Alléluia. Autant les cieux, Seigneur Dieu, sont éloignés, Seigneur Dieu, de la terre. Autant, Seigneur Dieu, est grande, Seigneur Dieu, tes compassions pour ceux qui te craignent. Autant l'Orient est éloigné de l'Occident. Autant, Seigneur Dieu, tu as pitié, Seigneur Dieu, pour ceux qui t'aiment. Maten, alelouya, nou vini nan devan w, nou vini nan prezans ou, alelouya. Se pa pou lòt bagay, se pou nou kapab di w, Senyè, nous avons péché. Nou konnen peche nou yo, Senyè, se yo menm ki kanpe kont nou menm. Peche nou yo, se yo menm ki stand, ki fè ke, Senyè Dye, nou pa kapab mache de viktwa an viktwa. Peche nou yo, se yo k ap akize nou jou e nwi, ki fè, Senyè, nou pa kapab rive kote nou ye a. E sa k fè maten an, Senyè, avan nou pase nan lòt etap, avan nou rive nan lòt dimansyon, n ap mande w, alelouya, pou w kapab, Senyè Dye, tande, tande kri kè nou. Senyè Dye, nou peche w pa pawòl avèk bouch nou. Pafwa nou pale bagay ke nou pa dwe pale. Nou rantre nan bagay ke nou pa dwe rantre. Pafwa nou bay opinyon ke nou pa dwe bay. Menm si nou konnen l ap kraze lòt moun nan, nou fè l kanmenm. Menm si nou konnen l ap pote tristès nan lavi lòt moun yo, nou fè yo kanmenm. Men maten an, Senyè, n ap enplore w, n ap enplore w, Senyè, n ap mande w padon, paske nou konnen le pardon de Dieu, c'est la clé qui nous ouvre la porte de délivrance, la porte, Seigneur Dieu, pou nou rantre dans la présence de Dieu. Maten an, espri nou, lachè nou, Senyè, anpil fwa nou kite l ale au-dessus de la volonté de Dieu. Men maten an, Senyè, nou vin mande w lafòs pou nou reziste contre la chair, pou nou reziste, Seigneur Dieu, contre les tentations, pou nou reziste, alelouya, kont sa, Senyè Dye, nou konnen ki pa pa nou, pou nou reziste, Senyè, kont sa ki pa an akò avèk la volonté de Dieu. Maten, alelouya, n ap mande w, Jezi, ou menm ki te rele, padone yo, paske yo pa konn sa yo fè. Ou plede insanity en notre faveur, de telle sorte que nou kapab gen delivrans. N ap mande w, Jezi, opere, lave, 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 purifie-moi avec l'hysope et je serai pur. Lave-moi et je serai plus blanc que la neige. Lave nou, Senyè. Lave nou, Senyè. Paske si nou pa lave devan w, Senyè Dye, priyè nou yo p ap kapab monte devan w. N ap mande w, Senyè Dye, maten an, avan nou move, Senyè Dye, lave nou konplètman, pirifye nou konplètman. Alelouya. Pirifye nou konplètman, Senyè. Pirifye nou konplètman. Glory to God. Gloire à Jésus. Merci, Seigneur. Gloire à Dieu. Amen. Amen. Bat bravo pou le Seigneur. Bat bravo, alelouya. Bat bravo pou Bondye. Amen. Gloire à Dieu. Merci, Seigneur. Gloire à Dieu. Maten an, yon sijè ki trè enpòtan. Yon bagay ki enpòtan pou nou tout. Konbyen moun la gen pitit? Leve men ban mwen. Gloire à Dieu. Satan genyen yon bi. Konbyen moun ki konn sa? Satan gen yon bi. Kèk fwa w ap priye pou tèt ou, men Satan pa bezwen w. Ban m redi l ankò. Pafwa w ap pèdi yon pakèt tan w ap priye pou ou menm, Satan pa bezwen w. Satan pa bezwen w. Poukisa? Paske Satan konnen w fin vann, ou fin achte nan Jezi. Satan konnen mizè w pase, soufrans ou pase, maladi w pase, imilyasyon w pase, pale mal ou pase, vye bagay ou pase, ou la nan Jezi, Satan konnen w p ap sòti ankò. Satan konnen l pa kapab pran w ankò. Ou pa gen bon gou nan bouch Satan. Ou anmè. Mwen di w anmè, Jezi fè w anmè. Men Satan konnen si l kapab pran pitit gason w lan, Satan konnen si l kapab fè pitit fi w la, li leve, li di bagay legliz sa, I can't stand it. Satan konnen li seme nan kè w tout tristès ke pa gen anyen ki te kapab seme. Se rezon sa ki fè ke Satan kanpe apre pitit ou yo. Se rezon sa. Konbyen moun maten an ki vle kanpe pou pitit nou yo? Pou pitit pitit nou yo? Pou pitit ki poko fèt yo? Ann avan non. Pou pitit, konbyen moun la ki konnen Bondye genyen pitit ki poko fèt la, ke w bezwen entèsede pou li menm? Wi, nou prale.